Depite Arnel Belizaire anonse li remèt prezidan 2 chanm yo yon dosye pou y al mennen ankèt sou yon valè 200 galil Premye Minis Laurent Lamothe ak kolaboratè li Salim Succar ta achte nan peyi Izrayèl nan mwad mas ane pase. Daprè reprezantan sikonskripsyon Dèlma Taba a, zam yo ta pase nan peyi Kanada pou rive ann Ayiti. Palmantè opozisyon an deklare li bay kòlèg li yo ase enfòmasyon pou y al mennen ankèt la, pou yo konnen ki kote gouvènman Martelly-Lamothe la jwenn lajan sa a ki te pèmèt li achte tout kantite galil sa yo ki se zam lagè. Pa gen yon ribrik nan bidjè a ki te prevwa yon operasyon konsa, selon depite Arnel Belizaire ki t ap pale nan yon rankont ak laprès Eddy Jackson Alexis ak ColinIldoreste te asiste. Rezon k fè m pa janm pale de dosye zam yo, se paske m soumèt li deja bay palman ayisyen an ofisyèlman, transmèt bay ansyen prezidan Jean Tolbert Alexis, le président Dérasimon Dieuseul e zanmi m Newton St Juste ki gon batay ke l ap mennen kont moun ki nan sa k pa sa yo, mwen ba l dosye siplemantè pou montre ke moun yo nan sa k pa sa. Dosye zam kisa, depite? Zam ke Laurent Lamothe achte avèk mesye Salim Succar. 200 galil. Men yo la. Pou fè kisa? Kounye a la, se prezidan Asanble Nasyonal la nou pral poze kesyon, paske m soumèt li ba li pou monte yon komisyon espesyal bikameral, paske sa a li fè rezon de sekirite deta. Galil ou di wi, Ayiti pa gen lame. Men tout sa yo la, 200. De 1 a 200. Li la. Se nan ki peyi paske gen anbago zam? Yo sòti ann Izrayèl, pase pa Kanada pou yo rive ann Ayiti. Sa se bon kòmand lan ke kòm kamarad la di montre kote m t al ann Izrayèl la. E si l mande patwon l, l ap konnen ke patwon l konnen ke m t al ann Izrayèl. Yon endividi k ap pale de yon ansyen depite, li p ap pale de mwen paske m se yon depite aktif. Se ke nou ka konprann. E moun Dèlma ak Taba fyè de mwen. Avyon prive k pote yo oubyen bato? Sa k pote yo? Men se sa m ap di yo. E nan Amerijet yo pase. M ap di sitwayen sa, kèlkeswa pouvwa Mateli Lamòt genyen, yo pa ka elimine dosye nan Amerijet paske Amerijet pa yon konpayi ayisyèn. Lè l anrejistre, l anrejistre nèt, paske se tout sistèm nan ki gen menm bagay. Nan nenpòt lòt peyi ou ale, depi w pa a nimewo a, ou bay li, y ap jwenn li. M ap di nimewo a sèlman pou nasyon an, pou m al montre sitwayen an ke yo pa ka elimine dosye sa. Li vini sòti Premye Minis Ofis Repiblik Dayiti a, Boulva Harry Truman, Pòtoprens, Ayiti, HT 6140. Atansyon Salim Succar, telefòn 509 37 59 44 49 pou endividi a al rele patwon l pou konfime avè l. Flight, Cargo International Transport LT, Mama Building Suite 807. Flying Cargo International, nimewo a ajan TPA code la se 37 47 117. Tel Aviv, kòm sitwayen yo ka konnen kote k Tel Aviv, e pa Site Solèy kote m t ale a 2 konntenè zam yo non. E pa la yo sòti Tel Aviv. Kote yo di. Y Y Z Air Canada UL BA to Port-au-Prince, sa vle di ke li anbake, ok, Canada, li vin Port-au-Prince, bay nimewo, tout bagay. Li di ke pwa kantitatif de 25 koli, paske se 25 kès ke.